Ayisyen an jeneral, kèlkeswa kote ke yo ye sou latè. Mwen ap pwofite moman sa pou ke mwen kapab adrese mesaj sa avèk tout Ayisyen an jeneral, spesyalman ak tout Ayisyen ki gen Ayiti nan kè yo, ki kwè ke Ayiti kapab kanpe ankò. Ayiti dwe kanpe ankò. Ayiti dwe pran plas li totalman nan mond lan e nan tout ran ke sosyete yo egziste. Men pou sa fèt, gon bagay ki rele konsyans. Pou sa fèt, anndan konsyans lan gen yon bagay ki rele volonte. Ke chak moun ki egziste sou latè, yo bezwen sèvi avèk konsyans e volonte pou ke yo kapab rive pwodiktiv, pou yo ka gen ladan yo ki sèvi avèk konsyans yo pou yo detwi, men genyen ki sèvi avèk konsyans yo pou yo pwodwi, pou yo fè sa ki bon. Nan moman sa a, m ap di nou ke Ayiti pa kote ke li ye la a pa aza. Ayiti pa kote ke li ye la a, se kòmsi Ayiti te ne pou l te kote l te ye a. Non. Ayiti, latè d'Ayiti, li te egziste pou l te la. Non. Gon chwa ki te fèt, e chwa sa ki fèt la, li mennen nou kote l ye la. E anpil fwa, nou bay otorite ki ap dirije leta yo responsabilite. M dakò. Paske yo te dwe evalye tèt yo dabò anvan ke yo te aksepte pozisyon ke yo ba yo a. Se pou yo asime responsabilite yo. Pou yo dakò ke yo koupab, yo pa regle anyen, se pou yo dakò. Pandan ke n ap ba yo responsabilite, nou menm ki nan sosyete a, nou menm ki pa nan wo nivo nan leta, nou responsab osi. Nou gen plas nou, plas de responsabilite pa nou nan sa k ap pase anndan peyi a. Si nou ta mande m ki responsabilite m, anpil fwa se nou ki vote yo, se nou menm ki ba yo opòtinite, yo itilize nou pou yon pakèt rezon, e anpil nan nou, yo sèvi avèk nou pou ke nou kapab kreye dezòd nan sosyete a. E gon kote tou nou pa responsab. Kote ke nou pa responsab, anpil nan nou, nou fè sa ke nou gen pou nou fè. Gen anpil moun ki fè sa ke yo gen pou yo fè. Gen anpil moun ki travay, gen anpil moun ki, espesyalman anpil moun ki andeyò yo, nan lye ki rekile yo. Moun sa yo, leta bliye, leta pa konnen yo. Men yo fè tout sa yo konnen, mwen menm se youn ladan l. Leta fè, yo fè tout sa yo konnen, manman, papa, yo fè tout sa yo konnen pou yo voye pitit yo lekòl. E pou yo devni sa yo te devni an, gen anpil ki devni gwo bagay nan sosyete an. E paran sa yo pa jwenn èd leta. Gen anpil moun ki fè sa ki agreyab, ki sa fè sa ki bon nan sosyete a. Men, pandan ke nou ap kritike wo nivo nan leta, nou menm, nou responsab. Anpil fwa, n ap tann se leta ki pou vin ranmase fatra. Pandansetan, ou gen, se ou ki mete fatra. Ou konnen ou pa t dwe mete l. Kanal la bouche, se ou ki lage fatra ladan l. Ou bale, ou voye tout fatra yo nan kanal la. W ap tann leta. Se devwa pa w. Premye devwa se ou. Aprè leta ap vini. Se ke anpil fwa nou responsab. Men sa ke mwen vle ou konnen jodi an. Pou Ayiti leve kanpe, kèlkeswa volonte ke nou te kapab genyen, kèlkeswa sa ke nou konesans nou te kapab genyen de tout bagay e nivo detid nou, kèlkeswa nivo nou ta kapab genyen, m garanti nou, si nou pa mete nou nan yon eta, nan yon nivo pou konsyans nou ak volonte kapab mete nou sou la bòn vwa, pou nou ka dakò kite volonte nou pran de bòn direksyon, m garanti nou, ak tout konesans ou a, ou pral rive nan wo nivo nan leta a, w ap remèt menm bagay la. E se byen malere. Se byen malere, se tris pou sè dènye jou, pou sè dènye tan, pou se de mòd de desizyon, pa menm di anachi, m p ap menm di desizyon akayik, men se desizyon abominab, de desizyon ki pa ta dwe menm moute nan panse lèzòm. Se li menm, moun ki plase nan wo nivo Leta, spesyalman mesye ki di ke li se prezidan peyi a, avèk moun ki kanpe bò kote l yo, ki dakò pou yo siyen yon kòd penal ki genyen tout deriv abominab sa yo ladan l. Men byeneme, kite m di nou, deriv abominab sa yo, y ap anfonse Ayiti nan yon twou ki pi pwofon pou n pa janm sòti. E m ap pwofite fè nou konnen, Ayiti, ki kote l ye a, m te deja di nou ke se pa yon aza. Ayiti kote l ye a, paske gen yon men espirityèl ki kenbe Ayiti. E kòman men espirityèl sa fè kenbe Ayiti? Men espirityèl sa, li ban nou dirijan sa yo ke nou gen la. Men espirityèl sa. Li bay nou moun sa yo, li bay nou vòlè, li bay nou dwogè yo, li bay nou moun k ap fè fwod, tout kalite bagay ki kontre sosyete an. Kite m di nou, si nou kontinye ap ranfòse pwoblèm espirityèl sa yo, m garanti se pou mal tout jenerasyon k ap vini yo, se pou mal pitit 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 ou. M ap ankouraje ou menm ki se gwoup moun ki fè silans nan peyi a, gwoup moun ki pa di anyen yo, se moman pou leve kanpe, pou di mesye Jovenel, ou bezwen retounen sou desizyon abominab sa a. Desizyon ki ap al gache avni nou, avni pitit pitit nou, avni sosyete ayisyèn nan an jeneral. Kèlkeswa sa k te ladann ki ke ou pa ta renmen an, kòd penal sa a, li pa bon e li pa bon. Li pa dwe egziste, li pa dwe enkli. M ankouraje w. Leve kanpe, m ankouraje w pran tout desizyon ke w ka pran pou Jovenel fè bak sou desizyon ke l ap pran an. Wi, desizyon sa a li p ap mennen nou okenn kote. Sinon, se kriye l pral fè n kriye. Mwen gen enterè pou ke mwen ankouraje w pou w wè bon bagay pou Ayiti. Men espirityèl sa k sou Ayiti an, li fè lidè nou yo pa wè bon bagay. Menm lè yo vwayaje nan gran peyi, men yo ankò nan fènwa. E sa k tris nan sa m ap di w lan, pa espere an absoliman anyen de okenn lidè sa yo k ap dirije Ayiti an. Paske yon moun ki avèg, yon moun ki pa wè, yon machin k ap kouri san fren, pa atann ke l ap mennen w okenn kote. E pa atann ke l ap fè yon bon wout avè w. E se sa ki rive Ayiti. Men espirityèl sa a sèvi avèk de dirijan avegle, li avegle yo e pèmèt ke li mennen nou kote n ye la. M ankouraje w, ou menm ki se moun egal tout bon, moun serye tout bon, ki se moun egal tout bon, ou bezwen di tèt ou, non, m p ap fè wout sa a, e m p ap dakò l, e m p ap aksepte l pou notre chère Haïti. E mwen menm, m pran vwa m, m pran vwa fanmi m, m pran vwa tout Ayisyen ki enpòtan yo. Mete a vwa ou menm ki ta sanble gen pwoblèm. Men mete vwa m avè w tou pou w di non, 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 non. Menm jan mesye sa a, li te di ke peyi a gen 5 pwoblèm avèk moun ki te di l deja yo. Men m ap di non, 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 non a pwojè abominab sa a. 5 fwa. Ke lapè de Dye kapab repoze sou tout Ayiti e kapab touche lespri avegle ki nan prezidan Jovenel pou l wè ke pwojè abominab sa, li p ap mennen Ayiti nil pa. Li p ap mennen pitit li nil pa. Li p ap mennen fanmi l nil pa. E si l pa tounen sou li, a, sa m ap di w la, se yon pwofesi e ki ka tris pou Jovenel. Si l pa tounen sou li, Jovenel ap fin prezidan, li p ap jwenn kote pou l rete Ayiti. Li p ap jwenn kote pou l rete Ayiti. Latè Dayiti ap cho pou Jovenel. Paske gen de bagay ke w ap fè dans le naturel et dans le surnaturel, li vle di yon lòt bagay. E lè l manifeste, lè sa w pral di, si w te konnen, lè sa l ap twò ta pou ou. M pa swete sa pou prezidan an. M pa swete sa pou mesye Jovenel ak fanmi l. Men m espere ke lespri egareman pa konprann ki manifeste nan li an, li kapab la retounen sou desizyon sa. E pèmèt ke lapè, pèmèt ke Ayiti ke ou reve a, Ayiti ke ou vle a, Ayiti ke ou vle pou pitit ou, Ayiti ke ou vle pou fanmi ou nan, ke ou wè l, ke pitit ou wè l, e menm lè ke ou pa ta viv lontan ankò. Ke Bondye beni w. E m espere ke lapè kapab fèt nan mitan sosyete ayisyèn nan a jamè.